Hello tout moun, donk jodi an la nou tounen avèk yon lòt videyo. Donk jodi an la nou pral pale de kategori nan yon blog WordPress, ok? Kisa nou antann pa yon kategori nan yon blog WordPress? Ann rive ankò sou ti pwojè orijinal nou la. N ap gade ke nan sidebar la, sa vle di yon sòt de ti meni ki akote la, ok? N ap gade, n ap wè ke nan pati ki make, montre nou pi byen. E, atann un peu, m ta chache l pou nou la. Mwen si m te kreye li nan sa. Ok, bon, m ale nan blog de préférence, ok. N ap gade, n ap gade la, n ap wè yon pati ki make kategori, ok. Nou wè m gen aktyalite, mwen gen nouvèl. Ok, donk, de sa sanble. Donk, se jis yon pwojè m t ap fè, m pa t twò pote atansyon avèk twòp ti detay sa yo. M te vle mete sa ki esansyèl yo, ok. Nou pa pral vrèman rele yo aktyalite avèk nouvèl paske yo twò sanble, ok. M panse ke n ap kreye yon kategori ki rele aktyalite. Epi n ap kreye youn ki rele, n ap kreye youn ki rele, bon, m pa poko vrèman konnen, bon, n ap swiv, ok. Vwala, donk sa ke, lide se kwa? Nou vle kreye de kategori pou nou klasifye pòs nou, pou nou klasifye atik nou, ok. Nou gen dwa di, tèl atik fè pati de tèl kategori, ok. Pa egzanp, atik sa la, èske m te mete l nan kategori? Non, pa enkyete nou, m pral montre nou kòman pou nou fè sa. Men atik sa, n ap gade, mwen te mete li anndan yon kategori ki se aktyalite. Ok? Donk se sa nou pral fè nan videyo sa la, nou pral pale de atik, ok? Men nan kisa ki atik? Dizon, kisa ki yon, dizon, kisa ki yon kategori, hein? Anfèt, yon kategori, se sa yo rele kòmsi lò ou genyen sa yo rele yon sòt de, yon fason ki pèmèt ou òganize ansanm de atik ou genyen sou blog ou a, ok? Tankou ou gen dwa gen yon blog la, blog sa se sou yon tuto li ye, ok? Se yon tuto. Ou gen yon lòt tou, se jis yon enfòmasyon ke ou jis pataje, ok? Yon nouvèl, ok? Se yon nouvo gadget, ok? Sou blog teknoloji la, ok? Konsa tou, li kapab se yon, se sa m ta di, se yon blog ou fè de nati pou bay yon konsèy sou domèn nan, ou konprann? Ou gen dwa ka chwazi ba l yon kategori. W ap gade nan ka pa nou an la, lè n rive nan pati pa nou an, lè n ale dirèkteman nan blog, nou gen de blog resan sa yo ke nou te kreye. N ap gade ke, lè n ap gade a, yo pa vrèman fè pati de yon kategori sèt, ok? Epi tou n ap gade, lè n ap gade a, nou wè l make categories uncategorized, wè, uncategorized, sa vle di non kategorize. E konsa pa defo yo rele kategori nou an. Nou pa vle kategori sa, ok? Nou pral kreye de nouvo kategori epi n ap ba chak yon non. Ok, m ap lese nou libète nou pou nou rele l jan nou vle, ok? Donk se nou ki konn kòman n ap rele sa. Paske se pa yon vrè blog, donk se nou ki konn kijan nou pral klasifye chak atik nou yo, ok? Paske atik nou gen dwa pa baze sou yon teknoloji, gen dwa sou yon lòt bagay tou, ok? Kapab se pou yon kliyan tou w ap fè pwojè a. Ok, donk sa ke nou pral fè la, bon, piske nou vrèman pa ka di let kategori sa, paske li vini pa defo pou si ke w pa t janm te kreye yon kategori pou l just voye yo ladan pou ou. N ap wè ke yo lage tou lè de ladan pou nou. Sa ke n ap fè, nou pral, nou menm sa ke nou fè, ok, nou pral fè sa rele, nou pral kreye pwòp kategori pa nou, ok. Pou n fè sa, n ap rive egzakteman nan pati sa kote ki make new, add new category. N ap klike sou li. Epi la ou wè tou ban posiblite pou mete non, ok. N ap ba kategori a non, ok. N ap rele li, ok, n ap rele li nouvo gadget, ok. Gadget. Ok, jis pou nou kapab wè, ok, sa, nou konnen ke sa pati de, nou konnen ke kategori sa, n ap mete tout atik ki gen rapò avèk nouvo gadget ki soti, ok, n ap ekri atik sou yo, ok. Epi n ap ba l slug la, ok. Slug la, n ap ekri li an lowercase, sa vle di la, l ap kòmsi ekri an miniskil, ok. W ap wè di konsa ke the slug is the URL-friendly version of the name, ok. It is usually all the lowercase and contain only letters, numbers and hyphens. Donk, yo di nou la ke, jan n ap gade a, slug la, se vèsyon ki kote li ekri an, se sa li friendly URL la. Kòmsi sa k pral parèt nan pati URL e pòs la, ok, nou di bon, vwala, pòs la fè pati de tèl kategori. Li menm, li toujou ekri miniskil. Se toujou menm gadget sa, sof ke n ap ekri li, n ap just kopye l la, nou paste la, men n ap fè de li yon totalman miniskil, ok. Konsa, ok, donk. E vwala, nou ekri l konsa, ok. Bon, nouvo gadget. Epi, si, èske si nou gen de paran kategori tou, nou kapab sa ka rive ke nou gen yon paran kategori, sa vle di yon gwo kategori ki gen yon ansanm de ti kategori ladan l, nan ka pa nan nou pa genyen li. Description, nou kapab mete yon ti description konsa ke sa se kote nou, ok, nou klasifye tout, ayayay, tout atik, ok, ki gen rapò, ok, ak nouvo gadget yo. Ok? Sa se kote nou klasifye tout atik ki gen rapò ak nouvo gadget yo. Ok, nou fini la. E jis yon ti deskripsyon. Nou menm n ap pran swen mete yon bon deskripsyon lè n ap fè vèsyon pwodiksyon. Men kisa ki yon vèsyon pwodiksyon? Yon vèsyon pwodiksyon yon pwojè se vèsyon ke w pral vrèman delivre bay moun yo, ok? Donk fòk li clean, fòk li byen fèt, ok? Vèsyon pwodiksyon an se li ki sipoze soti, se sa ki live. Vèsyon devlopman se sa ke w ap travay sou li a. Tankou pa nou se yon vèsyon devlopman, n ap jis ap travay. Vèsyon pwodiksyon se sa w pral vrèman soti a. Ok, donk n ap fè add new category. Donk la nou sanse kreye kategori. N ap wè ke imedyatman ke fin kreye li, li gen deskripsyon an la, li gen slug li, ki tou avè li, ou va mete tirè apre, men nòmalman te sipoze mete li, ok, donk se pa grav. Epi vwala. Ok, nou pral kreye yon dezyèm kategori, li menm nan, n ap rele li nouvèl. Èske n ap rele li nouvèl? N ap rele li, n ap rele li koze, bon, m pa vle ba l non sa. N ap rele li, ok, deba teknoloji, ok, n ap rele li konsa. N ap rele li deba teknoloji, ok, deba teknoloji. Ok, deba teknoloji. Ok, epi lè n rive la ankò, m vle mete sa majiskil, pati sa yo sitou, ok. E anba nou pral mete li miniskil. Epi n ap kopye tout sa la. N ap rive la, nou paste li. Epi, n ap rele sa deba teknoloji. W ap wè la talè, sot mete tirè a pou nou, ann tou korije tèt nou la. Met tirè a, ok? Se deba. Vwala. Epi ankò, li pa gen paran. La ankò, n ap di konsa ke nan, ok. La m fè yon ti erè, mete sa, ok, pa gen pwoblèm. Sa se kote nou, ok, klasifye tout atik, ok, tout atik sou ti deba teknoloji, ok, teknoloji, ok. E la ankò, nou pa sipoze mete T a, li pa enpòtan. Ok, e vwala. Donk, sa, ok, sa se kote nou klasifye tout atik sou ti deba teknoloji. Vwala. Bon, n ap kanpe la toujou, ok. Nou p ap fè twòp atik ankò, nou p ap fè twòp kategori, fè add new category. Wè, li trè fasil pou ajoute yon kategori. Kounya, konn sa nou pral fè kounya la? E nou prale dirèkteman nan ansanm de pòs nou yo la, kote nou te kreye atik nou yo, nou klike nan pati sa, ok. Epi n ap jwenn de atik ke nou te ekri yo. N ap gade la, yo kategorize pou nou, yo voye l dirèkteman nan uncategorized, ok? Non kategori, yo mete l nan non kategorize. Nou menm sa nou pral fè, nou pral voye li nan kategori ke nou sipoze mete. Tankou anpil jenn antre nan pwogramasyon. La, e menm nou ka klase sa pami deba teknoloji, ok? Donk, nou menm, nou kapab jije kote nou panse l ap pi bon, ok? N ap klike sou atik la pou nou kapab fè modifikasyon an. Ok? Epi, sa ke n ap gen pou nou fè, nou prale la, kote k make kategori, n ap wè ke te gentan mete l pou nou nan uncategorized. Nou p ap seleksyone l, n ap voye li nan deba teknoloji. Epi n ap update li. Ok? Epi n ap fè menm jan an tou pou lòt la, ok? N ap fè menm jan pou sa tou. Epi nou prale dirèkteman nan pati sa la. Epi n ap deseleksyone sa, epi n ap klike sou nouvo gadget, epi nou fè update. Ok? Epi, lè n fin fè sa la, si n ale, nou tounen nan pòs, n ap wè ke sa fè, premye atik sa fè pati de deba teknoloji, lòt la fè se nouvo gadget. Lè n al la tou, nou refresh, n ap wè ke nou gen deba teknoloji, nouvo gadget. Si n ap swiv, n ap wè ke kategori uncategorized la pa parèt. WordPress, sa l fè pa defo, depi gen yon kategori ki pa gen anyen ladan l, depi ou pa mete anyen nan kategori, okenn atik nan kategori sa, li tou fè l pa parèt pa defo. Li pa nesesè pou l parèt, si w pa gen anyen w ap montre ladan l. Ok, donk se konsa. Donk, nan videyo sa, nou pa fè twòp bagay non la, ok? Donk, videyo a dire sèlman 9 minit. Men, m te vle tou pwofite montre nou yon lòt bagay tou konsènan de sa yo rele, m te vle pale de yon lòt bagay la, ok? Ki se permalinks, ok? Permalinks lan, ann ale sou li. Kisa permalinks ye? Permalinks lan se kote ou jere estrikti URL sit web ou a, ok? W ap gade la, ou gen plizyè fason ou kapab estriktire. W ap wè di konsa ke WordPress offer you the ability to create a custom URL structure for your permalinks, ok? And, wè, and archives, ok? Custom URL structures can improve the authenticity, usability, and forward capability of your links, okay? A number of tags are available. Here are some examples to get you started. Ou ka klike sou lyen sa, l ap voye w sou kèlke tag ki sa. Se pou ki sa w wè, sa enpòtan anpil, sitou moun k ap fè blog yo, ok? Paske la, n ap pale la de SEO, ok? Search Engine Optimization. Sonje de bagay sa nou t ap pale a, ok? Nou menm nan ka pa nou an, nou pa pral sanm si fè twòp bagay ki twò fancy. Nou gen youn ki mache trè byen avèk SEO. Ki se post name. Ok? Lè w chwazi post name nan, tankou la atik ou a, li pi fasil pou motè de rechèch yo jwenn li. Sa vle di kisa? Sa vle di ke lè atik ou a ap monte nan rezilta search engine yo, se, w ap wè jan l ap striktire, se non sit web ou a. Ok? Tout sa se domèn nan k ap parèt la. Ok, nòmalman la. Ok, domèn nan. Ok, Ayiti Teknoloji la li menm nan se li tout sa nèt, ann konsidere tout sa nèt se domèn nan. Epi pòs la, ki se atik la. Ok, non atik la menm. Donk li menm li pi bon pou SEO. Nou pa pral chwazi kòmsi achiv, nou pa pral striktire li konsa, non. Nou vle striktire egzakteman konsa. Se sa k fè, talè a li sot nan prese refresh sa, n ap wè ke pa defo, li te chwazi pou nou day and name, dat avèk non an. Ok, nou pa vle konplike l ditou. N ap sèlman chwazi post name nan. Li sèlman mete pou nou an dènye lye, non pòs la, ok? Epi la, sa ke n ap fè, n ap save change. Ok? Donk, permalinks lan, li pèmèt ou jere estrikti URL sit web ou a, ok? E sa fè di sa, WordPress ofri plizyè posiblite pou kapab kreye pwòp stil URL ke w vle, kijan w vle afè w striktire. Ok, nou menm nou vle striktire l egzakteman konsa paske li pi bon pou SEO. Search Engine Optimization, ok? Donk, m te vle pa fè pase sou sa tou nan videyo a, ok? E vwala, n ap kanpe pou vit la nan videyo a. Jodi a, kisa n fè nan videyo sa? Nou reyalize de kategori, nou pale de kategori, nou konn kisa l ye, nou klasifye atik yo nan de kategori diferan. Answit tou nou pale de permalinks ki se kote ki pèmèt nou jere estrikti URL sit web nou an, pi presizman blog nou an. Ok, donk n ap kanpe la, ok, pou jodi an, ok. Si n ap fè yon ti pase la, ok. Wè la, jan l ye, wè, sa se non blog la, non domèn nan, epi non blog la. Ok, se konsa l ap afiche. Ok, bon, vwala, n ap kanpe la. Mèsi tout moun, e n ap remèsye w lefèt ke w te pran tan, ok, pou gad videyo sa. Donk, si w te renmen li, swa ke w ap bay, w ap kite yon like, epi bon, si w poko abone, pwofite abone chanèl la. Si chanèl la an franse, l ap make abone, si l an anglè, l ap make subscribe. W ap subscribe epi w ap pataje lyen an tou ba lòt zanmi w, ok? Epi si w gen kesyon, poze l nan kòmantè la paske gen anpil bèl kontni k ap vini pou nou, ok? See you next guys. Merci et à la prochaine. Ok?